Ou mete zouk koupe mwen pou. Ah, kaka sa frekan. Frè m. Eskize m. Si m ka pran nan wout ou. Pa gen kote la ou te ka ban m fè yon ti twalèt, silvouplè? Gad frekan misye. Bon, m sou wout mwen, w ap vin di m si m pa gen kote m ba w twalèt. Ah monchè, ou pa bezwen pale fò men. Jis ban m yon ti kote m fè ti bezwen. M pa ka pa bon kò menm. Enben vin kaka nan djòl m non. Ah monchè, ba se ta pa mèt tande nan wè m nan wout mwen. Nan mèt tou monchè. Monchè fout gen kote ou fout ba moun kaka la nèg. Monchè, wè va pa dwe retire gòl la non. Aprè sa monchè, va pa dwe retire gòl la. Wè va pa dwe retire gòl la. Ok, di m, di m sa pou va te fè. Ok, si se ou, èske ou ta retire gòl la? Bon, va ki va retire, enben, ou pi fò ke va. Oh, kòmsi èske ou pa rayi gòl? Gòl ki bon? Bon, va retire, ou di gòl, ah, monchè, ah, monchè. Mesye, eskize m wi. Oh. Pa gen kote nou fon ti dwat la, silvouplè? Va retire gòl la, retire nòmalman, fini. Non, m di w, va pa dwe retire gòl la. Gade misye, mesye. Bon, va retire w bagay, ok. Men mesye, tande m non. Ou pi fò ke va. Kaka kenbe m wi. Kote pou m fon ti kaka la? Gade kòman nèg sou moun mesye. Bon moun ap pale de match amikou nan de kaka wap vin. Ok, ant match avèk kaka sa ki pi enpòtan? Oh gade frekan misye oh. Oh kaka se kaka mi ye. M pa konprann sa misye ap di nou la non. Non. Yo m di w va pa dwe retire gòl la vre. Bon va retire gòl la retire nòmalman li fini bon. Va pa dwe retire gòl la. Kòman. Men mesye kaka m gen, si Gade tenten m fon ti kote m kaka la. Ebyen ok kaka nan menm men. Kijan m fè kaka nan menm? Ebyen kaka nan menm wap pale konsa bon m di w m di w pa konnen de kaka oh. M pa konprann sa misye ap di la. E de match nap pale la wi men. Mesye nan mèd pou nou tande, ma fout kaka anba. Nan mèd nan djòl ou monchè. Ma fout kaka anba. Tite n tou koupe sa. Yeah, m pran nou. Tou koupe l. Ou bay tande koze! Bon, bonswa ti chè. Eskize m wi si m deranje w. Silvouplè, ou gen yon kote pou m fè ti bezwen la, silvouplè. M gon twalèt ki kenbe m depi anlè ap jis avèy. M gentan rive la, chak moun m mande yo, m pa ka jwenn okenn kote pou m fè bezwen. E kenbe m anpil, li prèske atè la. Ok. Ou annik wè m kanpe, ou parèt bonswa, èske ou gen kote pou fè ti bezwen? Non. Se jan kaka kenbe m nan, m vin pa jwenn bon lòt mo pou m itilize, se mo sa m itilize. Ah, m pa rete la non, m nan biznis. Èske w ap ka rive anba? Anba? M ap ka, m ap ka, pou valè wout m sot fè m pa ka rive, m ap ka, m ap kapab. W ap ka rive? Enhen, m ap kapab. Kite m di nou pou nou tande, Ti John koupe sa non, tanpri. Koupe l pa kite m soufri la menm. L ap pi grav toujou. John koupe sa. L ap pi grav. Kèt! Mò m pa t sa k kle kle a. Ki bagay? Mò m pa t sa k kle a. E sa w pral fè kounya la? Ah, e vre. M ap rele frè m nan. Non, ou pa bezwen, ou pa bezwen rele. Depi lè w di m ou pa t sa k kle a, m gentan fè l sou mwen. Lò twalèt? Flash pou sa, John. Ah, wi.